Sa k ap fèt tout moun, jodi a m la pou yon lòt videyo kote ke m pral esplike w kòman ou kapab fè montaj videyo sou InShot. InShot kisa l ye? Se yon aplikasyon mobil ki pèmèt ou fè montaj sou telefòn ou, sou yon iPad, sou yon tablèt e sou tout sipò mobil. Lè nou di sipò mobil, donk, ki konpri telefòn, iPad, eksetera. Donk, jodi a se sa nou pral aprann nan videyo sa. Wè kòman nou kapab monte yon videyo avèk InShot. Men, nou vin fè fas a yon difikilte lè n ap fè montaj sou InShot. Nou toujou wè ti logo sa ki anlè la agoch, li parèt nan videyo a. Donk, m ap envite w rete jiska lafen, paske nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn lyen ki ap pèmèt ou telechaje full vèsyon videyo sa. Donk, lè ke w fin fè montaj lan, ou p ap gen ti logo sa ladan l. Men pou sa, m ap envite w al nan deskripsyon pou w kapab telechaje videyo sa. Epi, avan n ale pi lwen, m ap envite w, si w poko abòne avèk chanèl lan, tyen aske w fè sa, aktive bouton notifikasyon an, paske si ke w abòne avèk chanèl lan, w pa aktive bouton notifikasyon an, ou pa t bezwen abòne, paske lè nou sòti yon bagay, ou pral al sou 4, 5 jou. Men lè w aktive bouton notifikasyon an, depi l sòti, w ap jwenn notifikasyon ki di w ke nou sòti yon videyo pou w al gade l. Kounye a, an nou rantre nan vif sijè a, ann al gade kòman sa fèt yon montaj sou InShot. Donk, lè w parèt sou entèfas sa la, ou wè ou gen 3 posiblite. An nou klike nan videyo. Lè nou klike nan videyo, li vin ouvè, m te kapab di, galeri nou an. Otomatikman, li ban nou, li di nou konsa pou nou chwazi fichye nou vle a. Donk, nou kapab chwazi plizyè fichye, ok, an menm tan. Men pou videyo sa, n ap chwazi yon sèl, n ap chwazi yon videyo ki gentan monte deja, men kòm se yon egzanp, n ap pran li. Lè nou fini, n ap gade anba la, n ap wè ti flèch la, n ap klike sou li, ti flèch sa ki vin bay vèt ou vèt, m pa konnen. So, n ap klike sou li. La, li enpòte videyo nou an, m te kapab di nan timeline, pou nou fè montaj videyo a. Kounye a, lè nou rive la, nou wè nou gen yon pakèt ti bouton ki afiche la, pa egzanp. Nou wè nou gen premye, nou gen twal, nou gen filt, nou gen mizik, nou gen sticker, nou gen tèks, nou gen vitès, nou gen fon, nou gen yon pakèt opsyon. Men opsyon n ap chwazi jodi an, se opsyon koupe. Pa egzanp, pou nou travay sou videyo a nan InShot, nou bezwen klike sou videyo a oubyen peze dwèt nou sou videyo a. Lè nou peze li, li ban nou plizyè posiblite. Nou kapab koupe, nou kapab chwazi vitès lan, nou kapab chwazi tounen videyo a, nou kapab kopye l, ok? Kounye a la, sa nou bezwen, n ap klike sou koupe. Ok? La, li ban nou posiblite, pa egzanp, si m pa t bezwen ti pati sa nan videyo a, m jis fè yon ti rekile sa. Ok? M avanse li. Epi la, men dizon ke m pa t bezwen pati sa tou. M avanse l, ok? Donk la, se pati sa m bezwen, m chwazi l, m kapab fè play pati m chwazi an, ok? Ok? Pati m bezwen, m chwazi l. M chwazi l, m vini la, m fè ok. Kounye a la, li pòte l nan timeline. Ok? Kounye a la, dizon ke m bezwen ajoute yon twal, an nou gade nan twal la, kisa k gen ladan l, se, pa egzanp, jan w ap, si w ap mete yon ba nan videyo a, ok? Ok. Si n ap fè l, donk se ba egzil. Lè w ap gade videyo, pa egzanp, konn wè videyo ki gen 2 ti ba isi, yonn anwo, yonn anba, donk se sa an kèlke sòt. Epi, plen dekran, se sa, epi orijinal, nou p ap chanje l, n ap kite l konsa. Donk se diferan fòma, sa se yon fòma ki, m te ka di, ki bay fim yon estil televizyon. Ok? Nou wè la, l jis mete yon ba anba, epi yon ba anwo. Ok? La, n ap chwazi orijin paske nou pa bezwen sa, videyo a se yon videyo ki gentan monte deja, men si ke w ap fè yon montaj videyo, ou kapab fè l konsa. Apre sa, lè nou vini, nou wè nou gen filtre. Ok? Nou gen filtre, la nou wè nou gen, nou te kapab di yon ansanm de filtre. Se efè nou kapab mete sou videyo a. Sa se, nou te kapab di diferan filtre nou kapab aplike sou imaj lan. Donk, lè nou fin aplike filtre lan, pa egzanp, si n ap aplike sa, nou fè ok, apre sa nou kapab fè ok. La, nou fin aplike filtre lan, nou fè sa. Epi la, nou rive la, nou pral wè, pa egzanp, mizik. Ok, la nou fè ok. Nou wè, nou kapab ajoute de mizik, pa egzanp. Ok, donk li di m pa gen rezo, donk m pa ka ajoute se de mizik pou al telechaje. Ma music, ou kapab chwazi de mizik ki deja nan, ou gen sou telefòn ou pou mete nan videyo a. Pa egzanp, lè m chwazi sa, m fè play pou m kapab tande l, m fè sa pou m kapab tande l, m kapab fè itilize. Donk, lè m fè itilize, m play li, donk li ban mwen l konsa. Donk, m kapab koupe mizik lan tou. Ok. Pa egzanp, m kapab fè edite. Ok, lè m fè edite, donk m kapab koupe nan mizik lan, m kapab bese volim nan. Donk, se tout sa n kapab fè ladan l. Kounye a la, nou fè OK. OK, kounye a la, nou vini nan sticker. Ok, donk se yon videyo blag n ap fè, nou kapab ajoute de sticker, nou kapab di grandi li, nou kapab mete sa la, nou kapab fè yon pakèt lòt bagay, breaking news, ok, se tout ti slogan nou kapab mete, ok, sa se tout de bagay nou kapab ajoute nan videyo a pou nou, pa egzanp, si w ap mande moun yo pou yo pataje videyo w lan, ou just mete sa ladan, ou ajoute l anba a la. Ou fè ok, donk se tout posiblite ki genyen, ou kapab chwazi, gen ti sticker, tout, m te kapab di tout sa ke ou bezwen. Pa egzanp, ou kapab mete sa, ou kapab al agrandi l, so, lè w wè moun ap gen ti videyo, ou wè ti sticker ladan yo, se, bon, se sa avèk sa yo fè l. Donk, se tout posiblite sa ou gen nan InShot. Ok, la nou fin ajoute tout sticker nou yo, nou fè ok. Epi la nou vini nan text. Ok. Vini nan text, nou kapab tape text nou, nou kapab di InShot. Bon, kòm se yon tutoriel n ap fè sou InShot. Nou tape InShot. Donk, ok, sa se jan aplikasyon fonksyone, nou mete InShot la. Donk, nou eseye plase bagay yo nenpòt kòman, paske se jis yon egzanp kote ke m ap montre w jan sa fèt. Pa egzanp, m pa ta ka plase tout sa yo menm kote. Epi, m eseye mete yo yonn sou lòt. Men, gen posiblite pou deplase yo tou. Pa egzanp, si m klike sou sa, m kapab deplase l, ok? M kapab deplase sa. Lè m fin chwazi yo, m kapab deplase yo, mete yo kote m vle sou videyo a, ok? Epi, sa nou wè m kapab deplase l, ou mete l kote ke ou vle l. Pa egzanp, se la m vle mete li, m jis la nan videyo a, epi m al nan tèks, m ajoute l. Donk, la m wè se vitès. Donk la se vitès, nou kapab ogmante vitès videyo a, nou kapab bese l, nou kapab fè l pi lan. Donk se tout sa ke ou genyen nan videyo a. Donk sa se rete a ou menm pou chwazi sa w fè. Pa egzanp, si ke gon pati nan videyo a ou pa renmen, pa egzanp, pati sa m pa renmen, m kapab retire l. De pati nwa sa yo, pa egzanp, pati nwa sa ke ou wè la a, m ka retire l, ok? M kapab fè sa. Bingo. Ok, si gon ti pati la m pa renmen tou, pa egzanp, m kapab fè l konsa tou, m kapab crop li, ok? Se osi senp ke sa, ok? Donk, epi la nou wè jèl, donk, ki sa ka, m pa konnen si se yon lòt bagay ki genyen. Pa egzanp, nou wè toune, donk si videyo a te nan yon sans, ou kapab tounen l nan lòt sans. Epi nou wè miwa, donk, ok? Donk, se tout sa ki genyen nan, m te kapab di nan InShot. Donk, se pa yon aplikasyon ki difisil pou fè montaj ladan l. Non, se yon aplikasyon ki trè fasil pou fè montaj videyo ladan l. Epi, la nou wè, nou kapab efase, nou kapab fè tout bagay. Kounye a, lè nou fini, si nou ta fini avèk videyo a, nou fin monte li, nou fin fè tout sa n ap fè la, nou fè sovgade. Ok. La, nou wè videyo nou an, li fin sovgade. Epi la, nou wè nou gen posiblite pou nou pataje l sou, pataje l nòmal sou YouTube, sou Gmail, sou Instagram, sou WhatsApp, sou Facebook, tout kote nou kapab pataje l.